et les pôles de danger ki genyen nan dan vilaj la lè w antre ladan l. Haïti Débat, Haïti Débat, Haïti Débat. Carl Henry Boucher, kòm espesyalis, misye fè yon prezantasyon PowerPoint. Sa vle di gran ekran. Avèk videyo sou pwen ki gen pwoblèm yo, kote tèl kay ye, kote tèl kay ye, men kisa k gen, lè n rive la, men ki wout ki gen tout bagay sa yo. Sa vle di les zones dangereuses ont été identifiées dans le village, dans la présentation que Carl Henry te fè. E misye montre tou ki obstak evantyèl twoup o sòl kapab rankontre. Men fò n souliye ke le directeur général Léon Charles, m ta renmen tout moun tande sa, les gens qui m'écoutent, qui me regardent et qui me suivent attentivement. Direktè jeneral la, Léon Charles, li vle yon operasyon atè. Sa vle di pou polisye yo apye pou y al fè operasyon. E non yon operasyon nan cha blende. M vle nou konprann sa m ap di a. Operasyon atè e non operasyon nan cha blende. Carl Henry donk fini avèk prezantasyon an, misye pa di anyen ankò, paske lè direktè de ransèyman jenero, djòb li fini, paske se an tèm de prezantasyon. Se prezantasyon l t ap fè. Djòb misye fini. Je dois vous dire, auditeurs, auditrices, téléspectateurs, téléspectatrices, internautes. Haïti Débat, Haïti Débat. Artikilasyon pou mete dispozitif an plas pou operasyon an, se la mission exclusive du directeur central de la police administrative, donc le DCPA. Je reprends. Tout mizanplas k ap fèt yo. Haïti Débat. Se direktè santral ki se chèf tout inite yo, se misye ki responsab operasyon an atè a. Donk, il s'agit de la responsabilité de l'inspecteur Jorel Orival, ki fè ofis de DCPA 1. Sa k fè se misye? Paske yè, kòm j'avais si bien expliqué, Mas Justin, kòm DCPA était en voyage, moun ki ranplase l la, se DCPA 1, donk se Joël Orival. Atikilasyon fin fèt, montaj operasyon fin fèt, nan menm sal la, an prezans de tout inite espesyalize yo. An prezans de tout direktè santro yo. Direktè jeneral la te la, enspektè jeneral an chèf la te la. Apre travay global sa a, ki vin fèt, yo fin fè tout atikilasyon, mete plan sou pye, etsetera, etidye avèk minisi tout sa ki ka rive evantyèlman e kòman lè twoup oblije reyaji sur le sol apati de sa k pral pase, le plan global d'intervention de la police a été validé par le directeur général et l'inspecteur général en chef de l'institution. Haïti Débat. Le chef des opérations sur le terrain. Pran sa ou byen, wi. Le chef des opérations sur le terrain, se kòmandan Boyd la. Chef opération sur le terrain. Le coordonnateur de terrain, se direktè depatmantal Lwès la. Haïti Débat. Le superviseur général de tout opération, se Jacques Joël Orival. Haïti Débat. DCPA 1. Pa bliye, nous sommes dans l'après-midi ou dans la nuit du 11 mars, opération poko kòmanse. Travay la, yon fwa ke l fini, le plan d'intervention a été remis en main propre à monsieur Orival et à monsieur Paul Ménard, directeur départemental de l'Ouest, Haïti DCPA. Haïti Débat. À noter que Carl Henry n'avait rien à faire dans le cadre de l'exécution du plan validé par les autorités compétentes. Misye pa gen anyen pou l fè ladan l, paske se ransèyman Les gens qui sont responsables, ce sont les gens qui devraient mener les opérations atè, etc. Lapolis nasyonal, mentnan, mwen pral eksplike, sa vle di, dans les moindres détails, de ou twa bagay ki pral pase. Polis la gen kouvèti par mer et par terre de drones et de gadkòt. Pou yo gon meyè vi de sitiyasyon, makwo, kanpàn, e pou yo kapab mye atikile operasyon an. Yo oblije mete nèg dwòn yo pou travay an akò avèk nèg ki nan operasyon yo. Men, bizarman, fo se poze la kesyon, Linite dwòn nan, se Carl Henry Boucher li menm ki kreye l anndan polis nasyonal la. Paske misye se yon nèg, yo di ki konn anpil bagay. M pa konnen. Yo di misye konn anpil bagay teknik. Non sousi pou pwoteje polisye yo lè y ap travay, lè yo pral fè operasyon, paske lè sa dwòn nan ap soutni yo. E pou polisye yo reyaji an tan reyèl si gen konba. Sa vle di, Carl Henry kreye sèvis sa a pou yon meyè sinèji ant nèg ki sou tè yo e moun ke yo pral afwonte yo. Comme c'était une opération à grande envergure, le directeur général de la police nationale Léon Charles, li rele Carl Henry pou l di l, jete yon ti kou, yon koudèy pou mwen. Fè yon ti gade pou mwen. Non, pandan operasyon. Sa vle di gade ak nèg ki nan dwòn nan. Paske li pa sou teren li menm. Haïti Débat. Men Carl Henry pa gen misyon pou l te kòdone operasyon an. Paske deja gon kòdonatè de operasyon an ki se DDO. Donk e pa Carl Henry. Donk Carl Henry li menm se nan dwòn nan li pral asiste nèg la. Paske se li ki kreye l. Donk yo mande l gad bay yon kout zye kanmenm. Paske se yon spesyalis li ye. Concernant l'affaire de la radio évoquée par le technicien du drone. Se vre, DIRU te mande dwòn nan. Te mande radyo kominikasyon an. Men pa Carl Henry ki te di misye l pa gen dwa gen radyo. Se responsab la menm an pèsòn, Orival, DCPA 1, ki di l fòmèlman, pa gen radyo pou ou. W ap itilize radyo ke tout moun ap itilize a. Paske pa bliye, ou gon radyo pou pale a tout moun, men ou gon radyo pou pale a twoup yo, Marco, sou teren. Donk, polisye yo, otorite yo, nèg k ap mennen operasyon an, yo pa vle pou nèg dwòn nan ap pale avèk nèg ki sou teren yo. Si se nèg dwòn yo k ap pale a nèg sou teren yo, donk nèg yo pèdi pouvwa yo de kontwòl, paske nèg dwòn nan se yon teknisyen li ye. Il n'est pas un policier, li pa yon chèf k ap mennen operasyon. Donk, nèg, sa vle di nèg k ap mennen operasyon an, li te dwe omwen fò l kapab gen kominikasyon adan li, fò l te ka wè tou li menm. Menm si se nèg dwòn nan k ap vole, misye ta ka gen yon meyè vizyon de sitiyasyon. Paske Jerry pa chèf. Gon pwoblèm aksè k poze nan ministè a. Misye poze pwoblèm sa a. Se vre, te gon pwoblèm aksè. Men se Jerry li menm an pèsonn ki pran kontak avèk administrasyon ministè a pou yo vin ouvè pou li. E pa Carl Henry non. Ki vin ouvè pou li, pou yo kapab monte sou tèt ministè a. M poko vle di ki ministè, men moun ki konnen a konnen. Kounye a, swiv mwen byen pou moun ka konprann. Dwòn nan monte sou tèt ministè a, yo ouvè pou li. E operasyon an te kòmanse deja depi 45 minit e Kalori pa t la. Operasyon an kòmanse depi 45 minit e Carl Henry pa t la. Yon fwa ke yo sou 3 ministè a, Jerry konstate dwòn nan vole, li konstate ke gen blende ki prèske a 200 mèt de kay Izo a. E Carl Henry kanpe dèyè misye, akote l ap gade tou, paske Carl Henry se yon espesyalis. Li te la nan briefing nan. Carl Henry di misye, sa blende sa ap fè la? Piske misye se yon espesyalis nan katografi, misye konn anndan, e misye te la nan briefing nan, misye wè blende a pa nan plas li. Premyè kesyon, kiyès ki te mande blende yo pou yo rive la? Gade, ban m eksplike nou. Nou pa pral tiye yon nèg. M egziste kanmenm. M gen kapasite ak pouvwa m pou m kesyone tout sa ki pa kòrèk. Mentnan nou.